Yo, Jeff! Toto! Sa k pase? Jan w frekan, depi y ap pale de Fidel, tout tèt zòtèy ou, tout dwèt ou anlè. Sa k pase? Sa k genyen? On baz m sot la, m wè madanm ou, frè. Kòman ou wè madanm mwen nan baz la? Kot ti Manno a? Sa k pase? Madanm mwen konn bwè kleren nan baz la, kòman sa? Kot ti Manno a l ye, frè m? Toto, ou serye? Toto, e pa tenten w ap pale? Vin ouvri, vin ouvri, ou pa bezwen wont, vin ouvri, vin ouvri. Jeff, sa w vin chèche la? Sa m gen deyò a? E pa ou menm, ou menm. Sa k gen la? Sa k ap fèt la, mesye? Sa w vin fè la? Wè, e kounya m pral bif ou. Wè, kounya m, wè, sa w te fè a pa t anyen non, men se kounya m pral bif ou. Pou sa w fè a la m pral bif ou. Kisa w vin chèche la? Wè, se kounya, m potko gen kont avè w non, se kounya m pral bif, se kounya nou nan pwoblèm. An sa vle di, ou pa tèks. Yo, yo, sa k gen nan kay mwen an la? An Olivier la tou, ou pa gen respè pou moun non. An ou ta ekri m ou ta di m avèk ti mesye Martelly yo sòti, m pa ta vin deranje mesye yo la. Ou wè kounya m pral vin, ou potko fè m anyen non. E kounya m gen avè w. E kounya m gen avè w. Ou te dwe ekri m pou di m, Jeff m ap vini, m ap sòti avèk ti mesye Martelly yo. Ou fè m kite lakay mwen vin deranje nèg yo la. Mesye sorry, sorry. M ap bif ou. Wè, mesye, e pa pou anyen non, m ap bif ou paske ou pa respekte moun. Pitit Michel Martelly ou pa ekri m ou pa di m w ap sòti avè yo fè m vin deranje yo la, m ap.